Oswa m a tounen. Vin avè mwen paske chanpyona a pral rive wi. Fòk mwen chanpyon. Kòmè se limèn, vwazin se mepriz, lè ganmèl la rive ann ale. Depi lè sa rive, tout moun devan ekran, bout, bout, amize. Pran ti chèz ba w, ranje chita w, ganmèl nan wè nou. Nou genlè pa konprann. Moun Pòtoprens, moun an pwovens, ganmèl nan wè nou. Tout bagay nèt, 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 nèt. A wi, tou doktè a menm, lè m te nan peyi m te konn rale pye moun. Konprann? Medsen tou. Fè doktè ye kanmenm. Fè tout bagay sa nèt. Ebyen gwo bagay sa. Men aransò a wi matant. On pakèt moun ki te devan boutik la ki t ap achte, sa fè m mal jan m fini. Epi gon moun ki t ap achte yo pa t ka jwenn monnen pou yo te ba li. Fèmen fèy machwè w nan zòrèy mwen. Ap vin, ap vin griyen jansiv ou vin fè moun pè. Chaloska. Kanaval poko menm rive, w ap vin fè moun pè. Nèg banm aransò a, epi tou ap sanble dife a ban mwen. Men aransò a matant. Se paske w devan m nan, ap vin fè moun pè. Kounya, kounya, kounya si m ta ansent, kounya m ta pral fè, pou m ta wè ti makak sa m ta vin fè. Nèg demaske w la. Tèt kalbas sa wi ki fè matant mwen banm gwosè kalòt sa, ou wè bò machwè m wouj, m ap jwenn avè l. Bon, m fin fè tout travay mwen la, m pral pou li, m pral pou li, m ap fè l konn jòj. Bon, depi lè m fini an, m pa wè Kiki. M wè madanm nan, m wè Asefi, m pa wè Kiki. E m pa ka al mache pou m al konn kote Kiki al fè vagabon. Sa w tande al tande m pati, sa pa lòt la pou l tèlman bay madanm nan pwoblèm, pou l fè madanm nan pale anpil nan ti bout kay li. Lè l vini, l ap jwenn avè m wi. Si w wè l ta fè plis tan deyò, l ap jwenn avè m. Epi lè m vini an, m gentan manje, m gentan benyen, men kounye a m ap fè yon ti repoze m, m janmen wè Titi. A, m chita la, m ap gade m wè si m p ap wè Titi. A Kiki a, gon vagabon, foli vagabon k moute l. L ap jwenn avè m. Oh papa, epa w vini? Don te di m ou vini, m pa t kwè non. Ah, papa w tounen, gason, papa w tounen. Kote w te ye la? E manman w di depi maten w soti. Kote w te ye? W ap di m kote w te ye wi. Titi. W ap di m kote w te ye, Kiki? E kot Don nan m te ye wi papa, m pa t twò lwen. An pasan, ou vin a bayo mwen? Teren foutbòl la, jwè yo. Ou vin avè yo mwen paske chanpyona a pral rive wi. Fòk mwen chanpyon. Ban m anpil tan, m te ka vin ak teren foutbòl la, m te ka vin avèk jwè yo vre wi. Men sa k pase, se voye yo voye m tounen, m pa gen lalwa pou m te vin a jwè, m pa t gen lalwa pou m te vin a teren, epitou m potko travay tou. M nèk te parèt, yo voye m tounen. Men ou pa enkyete w non gason m. M ap tounen ankò, m ap tounen kanmenm. M ap tounen kanmenm. Enben oke papa, m ap tann lè w pral ankò. Dodon ap fawouche m wi. Enben m ap tann lè w pral ankò. Enben m ap vini wi papa, m pral jwe yon ti foutbòl la. Enben oke gason m. Ale, pa mize pridan wi. Pridan wi pitit gason m, ou konn peyi sa a, peyi sa a tèlman pa twò yès. Toutotan ou ka rete anndan l pi bon wi. Donk, pa mize gason, oke? Pa mize pou w rantre, tande. Pa kite pòt la pran w deyò non. Mezanmi, zafè bagay peyi etranje sa pa dous non. Oh! Sot yon premye chanm, ou tonbe nan yon lòt chanm, ou tonbe nan lòt chanm. Sa e chanm lepè a, chanm lepè a pa mal non. Li netwaye chanm li, e li ranje kabann li. Men m pran odè anndan la, m pa konprann anyen. M al gad nan zòn twalèt la, m wè sa k pase. Wouch! Sant sa tèlman anraje. Ooh! Sanble kèk pat ki mouri anndan twalèt la. Ouloulou, m pa ka respire. Woy, woy, woy. Oh, apa se twalèt lepè a ki santi konsa. Ok. Donk, sa vle di malgre l flòch twalèt la, sant lan ret anndan e l gen lontan l al travay. M ap tann li vini pou m ka ba l yon preskripsyon. Paske aletranje yo pa dakò, yo pa resevwa moun k ap watè santi nan nen moun. M ap ba l yon preskripsyon. E m ap ba l kòman si l gon, si l watè, si watè l santi. Lè l ap twalèt, kòman pou l twalèt. M ap ba l metòd la, m ap tann li vini. Oh, apa Sendomeng la gon lis. Don Kato, Boni Celestin. Hey, men bon zen se sa pèp la t ap tann nan. Wè. Enhen. Mwen m te di peyi sa, l ap rale yon souf kanmenm. Wi, m te di l ap rale yon souf. Oh. Kounya yo te ranje kò yo la, yo panse yo ta pral fini a peyi a epi yo menm pou yo milyonè. Wè. Paj jounal, paj jounal sa fè m byen. M ap kenbe l, m p ap janm jete l. Bon ou menm Nicolas, tout jounen w avèk yon jounal nan men w. Ou pa gen moun Biden? Maten w a yon jounal, tout jounen w a yon jounal nan men w, men m wè tout mesye yo ale. Ou menm, w pa pral Biden ou menm? Sa w rete w ap fè la? W pa pral Biden, w ap ret mouri Ayiti? Tout mesye kale a cheri. Pè Charita avèk pè Tigòg kale a. Pè Tigòg gentan tounen wi. Mako fè maji fè l tounen. E ou poko janm konn si Charita pap tounen. Bon, pandan w ap pale de bagay Biden nan cheri, m gen moun k ap fil. M gon moun la k ap fil pou mwen, men li di se sèl pou mwen sèlman cheri. Mwen m di l si l pa ka fil pou mwen avè w, donk mwen menm m p ap fon pa. Se pou mwen avè w pou l fil. Paske m pa ka ale kite w vre cheri. Ou konnen, m tèlman renmen madanm mwen. Renmen, de ki renmen w ap pale la? Se bagay Biden k ap pale kounye a, pa kesyon renmen w ap pale la. Lè fini, jan Ayiti ye la w ap pale de renmen? Lè w mouri kiyès m pral renmen la menm? Pa degaje w pou w jete w Biden, rete la ap pale de renmen. Humm Biden sa se li kap fè aktyalite andan fwaye se li bon men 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 amitye la rive kraze pè tigòg ansanm avèk mako men yo gentan pa byen bon pè charitab pa twò lwen la tou pou kraze amitye li menm avèk mako humm. Chère madame, je suis pas caché de ça. Et c'était un réel plaisir de vous parler. Donc, qui dit donc, et si on peut mesurer ça, on peut dire c'était un bâtiment qui est content, avec une lanmè et satisfaction de vous rencontrer et de vous parler. Oui. Moi, je sais qu'est-ce que la grammaire française. Oui, c'est pour cela que mes français sont pointus. Donc, madame, à la prochaine. Ok, monsieur. C'était un réel plaisir de vous rencontrer, monsieur. À bientôt. Kididonk, bagay lang sa, se yon veritab pwoblèm wi. Lè w pa konn lang, epi w al nan peyi moun yo. Bagay tèt chaje wi. Fò w konn lang e fò w pran lang pou w al nan peyi moun sa yo. Ay si m pa t pran lang avan m kite tè Dayiti, menm si m pa t pran tout lang yo nèt, men m pran ti lang. Donk se sa k fè lè m rive, fè m degaje m nan tren an, m degaje m. Bon, kounye a nan travay la m pral si m arive la. M rete kwè yo pral ban m yon, pou jan m abiye la, yo pral ban m yon bèl djòb biwo. Kòm se nan yon bar m tande, m ap direktè bar la. Ban m antre, ban m avanse pi devan, m ka, m sispèk bar a gèlè pi devan, nan ri pi devan. Good morning, sir. My name is Charitable nan papa jwenn. Charitable nan papa jwenn. I need a job. I need a job. Good morning, sir. How are you? Mr. Charitable. Are you Haitian? Yes, I am Haitian. Haitian people. You pale kreyòl? Me, I pale kreyòl too. Ok. Right. Mr. Charitable, ou bezwen travay? Sa w konn fè? Di mwa sa w konn fè. Di m tout sa w ka fè. Ah wi, si se pou sa m ka fè, m ka fè anpil bagay. M ka direktè, m ka sansè, m ka fè tout bagay nèt. M ka doktè, m ka agwonòm, m ka kontwole lajan. Ah, m ka fè tout bagay nèt, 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 nèt. Ah wi, pou doktè a menm, lè m te nan peyi m te konn rale pye moun. Konprann? Se yon medsen tou. Menm si se medsen fèy, men se doktè li ye kanmenm wi. Donk sa vle di m ka fè tout bagay sa yo nèt. Depi e gwo bagay sa yo, dabò depi sou jan w wè m abiye a, ou gentan wè tout sa m ka fè. Ok, ok, good, good. Ah bon? Ebyen, ou konn lave veso? Bonjou tout moun. Se toujou yon plezi pou mwen, chak fwa mwen te sou plato sa, ki se Boukosou Spirituel, pou m salye nou. So right now I'm in Haiti, so I was trying to fly today, and.